Bonswa pou menm zanmi telespektatè ki branche n un peu partout à travers la ville de Saint-Marc e sila yo k ap gade n nan kominote entènasyonal la. Se yon plezi pou n rantre lakay ou pou nou kapab prezante w bèl pwogram sa a, bèl inisyativ sa a ke Ratonn Football Club de Paclevelt nou pran pou nou kapab onore, medaye kèlke pèsonaj nan vil Senmak. Pèsonaj sa yo, yo te depanse tout avwa yo, tout ti sa yo te genyen pou te kapab fòme nou. E se gras ak travay yo te fè ki fè gen anpil nan nou ki te rive jwe nan Baltimore, nan Tanpèt, nan Resin, nan Fika, nan Vyolèt, pou n site sa yo sèlman. Jounen jodi a, nou konstate gen anpil ladan yo ki pase de lavi a lamò. E ti rès ki rete a, kisa n dwe fè pou yo? Èske n ap tann se lè yo mouri pou n al fè de bon diskou? Nou jije li nesesè, depi kounye a pandan yo vivan an, pou nou kab montre w valè yo, enpòtans yo, kòman nou apresye sa yo te fè pou nou jodi a. E se gras a yo menm ki kontribye ki fè nou kapab deveni sa ke nou ye a. Se nan objektif sa ke nou menm, on groupe de jeunes au sein de Ratonn, ki konpoze de Harry Sylvéus, Ronel Sylvéus, Patrick Demosthène, Kenny Georges, Edwin Louis, Jean Claude Volmar, Williams David, ak mwen menm sèvitè ki se Watson Jean Baptiste. Nou konstitye yon komite pou nou kapab òganize pwogram sa nan lide pou nou kapab onore enbyen pèsonalite sa yo. Men fò n di n, pwogram sa li jwenn anpil sipò des joueurs au sein de Ratonn k ap viv nan kominote entènasyonal la, tankou Jacques Vilmar, Sketo Doré, Lender Louis, Sandro, Harold Siméus, Wilcé, Emmanuel Doudou, pou n site sa yo sèlman. E nou ap pwofite okazyon pou nou di yon gwo mèsi a des jeunes footballeurs ki konprann valè ak enpòtans sa o sen de JEM ki se Jeunesse en Mouvement nan peyi Dayiti. N ap remèsye Dimitri Narcisse Junior ki de fason pa yo ki aksepte ede n sipòte pwogram sa pou nou kapab reyisi li. Felisitasyon. Ebyen se nan objektif sa nou pral envite w gade kijan pwogram sa l ap dewoule anndan Le Troquet vil Sen Mak. Ann swiv. Merci d'être là et franchement, votre présence témoigne le respect que vous manifestez à l'égard de ces personnes qui, à un moment donné, ont donné leur temps, qui ont oublié leur famille, leurs enfants, pour vous apporter du plaisir, pour qu'ils puissent écrire leur nom dans le grand livre de l'histoire de cette ville. Mesdames, Messieurs, merci. Merci de faire le déplacement. Merci de comprendre la nécessité pour nous aujourd'hui de remercier ces personnes avant qu'ils partent vers l'autre horizon. Nous sommes le 14 août 2021 et 15, exactement, merci. Donc, 15 août, mais il faut surtout ne pas oublier, hier samedi, c'était 14 août. Et 14 août 2021 marque 230 ans depuis, pour la première fois dans l'histoire de l'humanité, des nègres ont choisi de remettre en question leur situation. Et à partir de cette rencontre, il va avoir un tournant de l'histoire, une rencontre qui va remettre en question tout un système. Et nous sommes ici ce matin, non seulement pour dire merci à plusieurs descendants de ces personnes qui eux-mêmes, en leur façon, nous ont fait plaisir dans leur domaine. Mais étant donné que chaque peuple a une histoire, et dans la vie de chaque peuple, il y a des dates qui ont une importance considérable. Pour ce, nous tenons à vous inviter à vous mettre debout, question de cantonner ensemble un couplet de la Dessalinienne, question de remercier ces personnes qui ont donné leur vie pour faire de nous ceux dont nous sommes aujourd'hui. Nan moman mwen mieux traître, du sol soyons seul. Marchons, marchons, le pays pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. En Haïti, nous avons une culture de mort. Qu'est-ce que j'appelle culture de mort? C'est que on a toujours l'impression, quand on remercie les gens, quand on parle d'eux, quand ils sont vivants, ça pose problème. Voilà pourquoi en Haïti, nous avons des discours tellement extraordinaires à l'égard de ces personnes. Quand ils sont morts, on a comme l'impression que ces personnes, au moment de leur vivant, ils étaient des anges. Aujourd'hui, nous sommes là pour remercier des personnes qui sont encore vivantes. Maintenant, je vous prie de bien vouloir vous remettre debout. Pourquoi? Nous sommes un peuple vaillant, un peuple qui souffre et qui danse à la fois, comme dit l'autre. Mais on sait pourquoi. On a toujours des événements qui marquent nos vies. En Haïti, pour l'instant, nous sommes en pleine période de la saison cyclonique. Nous sommes en train de se battre contre la Covid-19. Nous sommes sous les effets de l'intempérie. Et voilà, c'est à ce moment que nous sommes en pleine face du séisme. Hier matin, 8h30, des personnes qui n'ont pas pu voir la fin de la journée, des personnes qui, à un moment donné, étaient en pleine discussion avec leur famille, leur femme, leur mari, leurs enfants. Ces personnes, malheureusement, n'ont pas eu le temps de voir le coucher du soleil. Ces personnes qui n'ont pas eu le temps de voir la rentrée de leur femme, de leurs enfants, de leur mari. Des personnes qui ne verront jamais l'aube du jour. Des personnes qui ne verront jamais le changement dont nous chérissons tous dans ce pays. Ces personnes qui partent vers une autre vie. Ces personnes qui, malheureusement, partent à partir de nos comportements d'allégeance. Ces personnes qui, malheureusement, nous quittent. Et la nature, lè l ap frape w, li pa poze w kesyon. Men bizarman, ou gon grenn bagay ou ka fè lè sa rive, se aksepte l. Ces personnes qui nous quittent, je vous prie, mesdames, messieurs, de bien vouloir vous remettre debout, question d'observer quelques secondes de silence pour saluer leur mémoire, pour les dire que nous les regrettons, pour les dire que cet événement nous sert de leçon et que nous allons avoir de comportements responsables. Ke moman sa yo, n ap pwoteje timoun yo. Paske anpil fwa, lè jan d'événement sa yo rive, se moman malfra itilize pou fè vyolans sou fanm, sou tifi, pou vyole nenpòt timoun. Se moman yon pakèt moun gen de diskou pou di pral gen tsunami, pou moun yo kouri kite kay yo, yo menm pou y al vòlè bagay ki lakay yo. Men se moman tou pou mwen avè w di lòt moun yo, tranbleman de tè la, se pa pinisyon Bondye ap ban nou. Se natirèl ke sa rive. Yo pa oblije konprann ke se pwofesi k ap akonpli. Gon pakèt moun menm jan avè nou ki ale. M ap mande ke nou kanpe pou nou obsève kèlke segond de silans pou nou salye memwa moun sa yo, silvouplè. Merci beaucoup. Le temps pour nous de faire place à Médier François Jacques, question de contextualiser l'activité de ce dimanche matin. M konnen nou fatige menm jan avè m, nou kanpe, kanpe anpil. E m te gen yon ti kras pale pou nou fè, pou nou kontekstyalize sa k ap fèt maten an. Gen de bagay ki make atansyon m, lè yon zanmi ki pa menm Ayiti, Watson Fleurine, ekri m pandan m Pòtoprens pou l di m konsa, Èske nou ka vin pale de kontèks de sa m ap fè Senmak? M di Watson nan kilti m ye, m pa nan spò. Pandan m ap di sa, m gen yon zanmi m ki nan kilti tou, ki di men spò avèk kilti ka makonnen pou devlopman. Epi se lè sa nou kòmanse ap fè diskisyon sou Baltimore, sou tanpèt, sou dinamik, e liy moun konn pran pou jis bò kay Foun pou antre nan yon debi Baltimore tanpèt. E la moun kòmanse pale, pale. Nou vin fè de konsta. Premye konsta, lakay nou, nou pa genyen yon sans pou nou pataje e pou nou rann enstitisyon yo fò. Sa fè kisa? A chak fwa n ap pale, n ap toujou pale de yon peryòd de 15 an, 20 an, 30 an, 40 an, 50 an Senmak. Moun ki nostaljik, swa ki nan kilti, swa ki nan spò, swa ki nan zafè biznis, nenpòt sa li ye a, ap di w epòk sa a te pi bon. Men si w jwenn vestij epòk sa a, ou p ap jwenn li nan jenerasyon pa w la. E sa ap kontinye konsa. E youn nan konsta nou fè nan bagay sa yo, enben, moun sa yo ki pasyone, moun sa yo ki gen anpil konpetans, moun sa yo ki konnen, pa janm kreye yon kad pou yo pataje konesans sa yo. Yo pa janm kreye yon kad pou yo valorize konpetans sa yo oubyen moun ki prale nan konpetans sa yo. E sitou, yo pa janm kreye yon kad pou di, nou la a, men kote n ap ye nan dizan, nan ventan. Sa fè kisa? Sa fè jodi a la, entèl se yon gran dansè, tout moun konnen, entèl se yon gran komedyen nan fè teyat nan yon tèl ane, entèl se yon gran foutbolè, se yon gran coach, entèl se yon gran biznisman. Ebyen, otomatikman entèl mouri, non entèl kontinye fè eko, men se pa syans li a. Se pa sa l pote kòm a. Paske entèl pa t janm gen tan pataje sa. Entèl pa t janm gen tan valorize sa. Sa fè kisa? Nan tout lane Senmak gen egziste, pa gon pri Senmak, keseswa yon enstitisyon leta oubyen prive, yon asosyasyon ki di depi 50 an, chak ane nou bay pri sa a pou nou ankouraje moun ki nan jounalis, pou nou ankouraje moun ki nan spò, pou nou ankouraje moun k ap peche, pou nou ankouraje moun k ap fè kèlkeswa aktivite a, pwofesè, direktè lekòl, ki fè yon bagay ki bon pou sosyete a. Sa fè kisa? Afòs ke nou pa jwenn repè, nou pa jwenn egzanp, nou pa jwenn modèl sa yo, sa fè ke chak jenerasyon oblije ap reenvante tèt li. Si w pran 10 dènye ane yo, w ap toujou tande pale de Coach Lama. E lè m di Coach Lama avèk T. André, nenpòt moun la konnen nan jenerasyon sa vle di, paske gen 2 lekòl foutbòl Senmak. M ba nou garanti, apre 15 an, si Granmèt pèmèt, m ap di timoun mwen yo konsa tou, te gen ekip foutbòl Senmak wi. E ou pral tande lòt non ekip foutbòl, lòt non coach. Paske enstitisyon yo ap kraze avèk mèt yo. Donk, tout bagay m di la pou m di nou kisa? Pou m di nou ke gen yon nesesite jodi a pou sila yo ki gen anpil eksperyans, ki gen yon pakou, pou yo kòmanse pataje eksperyans sa yo, pou yo pataje a sa yo, e pou yo kòmanse entegre lòt yo avèk sa yo te rankontre kòm fay e kisa yo ka pote ansanm kòm solisyon dirab nan sans sa a. Sa ap fè kisa? Sa ap fè nan dizan, lè w pase ou vizite lokal Tanpèt, w ap wè l gen yon achiv, w ap wè l gen yon istwa, w ap wè gen de non ki make l, k ap rete pou 50 an, k ap rete pou 30 an. E lè jèn nan ap leve Senmak, keseswa li enterese avèk edikasyon, li enterese a spò, li enterese avèk kilti, men l ap gen yon oryantasyon, sa ki te konn fèt, l l ap konn pwoblèm ki te konn pase, e olye ke li rekòmanse rankontre menm pwoblèm nan pou l ap fè menm konba yo, l ap jis gen yon kontinite avèk sa ki te fèt, e kounyela a, n ap ka pale d on sosyete k ap vanse. E chak fwa nou pa gen memwa, chak fwa nou raple pou nou rebat kat la, pou nou rekòmanse selon eksperyans pa nou, li vle di menm bagay. Li vle di nou aple pou nou rankontre menm pwoblèm yo. Li vle di ke nou aple pou nou fè menm erè yo. Li vle di ke li aple pou nou fè menm siksè yo. E siksè yo, le pli souvan, y ap endividyèl. Ane sa a, se tèl coach oubyen tèl moun w ap site non l, paske se li menm k ap goumen pou edikasyon. Men il y a de cela 15 ans, gen yon moun tou k t ap fè menm konba sa a. E 15 ans plus tard, ou pral jwenn yon moun k ap fè menm konba sa a. Donk, nesesite jodi a, se kanpe enstitisyon yo, nou fè lèg la, e 15 ans plus tard, y ap di w entèl te kòmanse tèl bagay, e olye konkou JED la kanpe Senmak, l ap kontinye, y ap di w 50yèm edisyon, 90yèm edisyon, 150yèm edisyon, e lè sa a, Lè sa a, n ap gen yon kontinite avèk sa nou gen kòm valè. Maten an se spò. Maten an, kontèks ki reyini nou la, se pou nou di nou mèsi. Mèsi pou sa nou bay kominote a. Mèsi pou angajman nou. Mèsi pou sa nou tranbale dèyè nou. Tankou tout jenn moun la yo, m ka site Peter Germain, jiskaske nou rive sou Love ki anfas mwen la, nou konn non tout moun. Men maten an tou, se pou nou di nou mèsi, men pou nou di nou tou, gen nesesite pou nou pataje a nou yo, pou nou pataje syans nou yo avèk jenerasyon k ap vini la. Pa pataje sa nou fè ki byen yo sèlman. Pataje tonbe yo, pataje leve yo, pataje ti efò sa k ap fèt kounye a ka gen erè, men lòt ane nou ranfòse l ansanm. Pa bay yon timoun ki gen 9 an, 10 an, nan 10 an pou se li ki pral rekòmanse ap valorize moun. Pa bay posiblite pou nan 10 an, pou se yon timoun ki gen 10 an, ki pral rekòmanse fè aktivite Senmak, remete klèb deba, remete festival liv, remete konkou. M si sou tan Mèt Cajuste te gen yon pakèt bagay konsa Senmak. Men wè kounye la, chak jèn ki fè l, se rekòmanse. E nou pral di jèn sa ap fè efò? Men non, n ap kontinye fè efò konsa. E poutan, si n te aprann sa k t ap fèt il y a de cela 15 ans an, gen erè pa t ap repwodui, n t ap gentan konn ki fay ki genyen, pa t ap pran menm blòk yo ankò. E lè sa a, n ap pale de yon sosyete. E kontèks maten an se spò. Li vle di kisa? Se kisa nou pral fè pou feblès nou rankontre o nivo de Raton Football Club? Feblès nou rankontre antanke jwè lè Peter Germain t ap jwe nan Baltimore? Èske se pwoblèm kouche? Èske se pwoblèm dirijan? E kisa nou ka fè pou gen de meyè dirijan? Kisa nou ka fè pou nou enstitisyonalize ekip nou yo? Kisa nou ka fè pou nou rann yo rantab? Kisa nou ka fè pou nou pwofite de tout opòtinite monn nan ba nou kounye la a? E ke nou ka bay jenerasyon k ap vini an lèg yo. E lè sa a, nan 10 an, m ka di, m gen pri Peter Germain du football à Saint-Marc. E lè sa a, chak jèn ki fè yon bagay ki ekstraòdinè, li gen yon pri konsa. E nan 100 tan, sa ap rete. E lè sa a, n ap ka pale de yon sosyete k ap konstwi tèt li. Men si nou pa konsyan de reyalite sa a, Wilno Saint-Juste prale, l ap rete kòm yon gwo non nan foutbòl la, menm jan avèk Tobias. Coach Lama prale, l ap rete kòm yon gwo non nan foutbòl la, menm jan avèk nenpòt coach ki pase nan baskèt, Senta, nan tout esans spòtiv Senmak. N ap toujou gen jèn ki parèt, k ap goumen, k ap remoute, k ap kreye ekip foutbòl yo, ki pral fè nouvo klèb, Baltimore ap toujou rete, men fòs, valè, nanm ki te fè tout lig soti bò Kayfou, Pak la gentan plen an pou antre a, n ap toujou ap goumen pou nou rekòmanse. E kesyon maten an, se kisa n ap fè pou nou kenbe sa nou gen kòm aki yo, pou nou kenbe eksperyans yo, men sitou pou nou pataje ni sa k byen, ni sa k pa t byen, leson nou aprann e leson nou aprann yo, ke se jenerasyon ki gen 6 an, 7 an, 8 an, 9 an k ap vini an, ki pral aplike solisyon sa yo. E nan 50 an, nou pa pral pale de valorize moun konsa, men n ap pale de yon estrikti ki la pou fè sa sou tout yon sosyete. Donk se kontèks aktivite maten an. E nan sans sa a, nou pa gen mwayen pou nou ta bay nou chak kòb pou sa. Nou pa gen mwayen pou prezans nou. Men gon grenn bagay m ap mande pou nou fè m favè sa a. M ap mande nou chak, pou nou siyen yon chèk 1 milyon goud aplodisman pou tout valè sa yo ki bay fòs yo, nanm yo pou spò a nan Senmak e m swete ki pran angajman jodi a pou pataje eksperyans sa yo pou nou konstwi, pou nou konstwi, pou nou konstwi yon politik spòtiv ki ka itil timoun k ap vini yo, ki ka itil moun k ap goumen jounen jodi yo, e ki ka fè yon depasman de pa nou menm pou nou wè kòman nou ka rann yon politik spòtiv efikas Senmak. Yon chèk 1 milyon goud aplodisman pou nou chak ki kontribye nan sans sa. Mèsi. Mèsi François Léger Jacques ki itilize yon pakèt mo pou mete, pou soufle yon ti kras lò sou aktivite maten an. Alò fò m di nou ke ajoute sou tout sa Nedjy sot di la yo, pou mwen aktivite sa li jwenn tout senbolism li pa rapò a tout sa l vle di nan pèmèt aske yon nèg tankou Peter Germain, yon nèg tankou mesye Max Agénor, yon nèg tankou Koubias, yon nèg tankou mesye Élisée Bernard, yon ansanm moun ki la, ki a yon moman done, ou gen kòm lenpresyon lè y ap chache Senmak yo te konnen dan le tan, yo pa ka jwenn li la. Aktivite sa a maten an fèt nan lide pou di moun sa yo ke genyen yon vag jèn ki nan laj mwen, ki te konnen sa yo fè, e ki rete konnen sa yo vle di tou, e ki vle di yo ke otan ke yo la, non yo ap pede rete bò isit la. Paske ou gen kòm lenpresyon ke ou nan yon vil, se vre ke gen yon entèpenetrasyon seksyon kominal, men sa ba w lenpresyon ke les valeurs ne disent rien. Yon bagay m pa t janm konprann paske m pa t janm renmen spò. Epi yon bon maten, pandan m ap swiv spò, m wè yon mesye tankou mesye Marino k ap kòmante yon match. Epi chak sa m wè misye di, di si antrenè a ta fè tèl ou tèl bagay, men sa k ap fèt nan match la. Chak fwa sa rive, se egzakteman sa k fèt. M di, men m pa konprann sa k pase la. Kouman fè chak bagay misye di, se yo k fèt? M te yon ti jan pèdi, paske lè sa a m te yon ti jan tou piti, m pa t ko konprann reyalite a. Se yon pakèt moun ki tèlman vle di yon pakèt koze, e la ou vin yon vil kote ke moun yo vin entèpenetre. Donk, moun yo vin soti tout kote. Yo gen kòm lenpresyon, moun sa yo gen yon moman done ap di tèt yo, èske vreman ansanm moun ki la yo, yo konnen ki travay yon gwoup moun te fè pou ke yo pèmèt ke vil sa, chak fwa w di Senmak yon kote, ou ka frape men sou lestomak ou, di mwen m sòti Senmak paske m sot nan vil kote yon nèg tankou Koubia sòti. Èske yon moun jodi a ka frape lestomak li pou di ke m sòti nan yon vil kote yon nèg tankou, m pa konnen, nenpòt ki jwè, nenpòt ki moun ki te fè yon pakèt koze. Aktivite sa a jwenn sans li chak fwa yon moun ki pa menm la tyen aske moun sa yo konnen yo enpòtan e travay yo te fè nan le tan li pa an ven. Medam, mesye, à distance, il y a Watson Fleurinée qui a bien voulu placer cette bombe. Nou koube nou byen ba pou nou salye prezans nou tout ki fè deplasman pou patisipe nan bèl seremoni sa maten an. Se avèk yon kè ki ranpli de jwa ak rekonesans nou menm nan Ratonn chwazi òganize pwogram sa nan lide pou nou kapab onore ak medaye plizyè pèsonalite ki make lavi nou pou sa yo fè nan foutbòl pou peyi a, pou vil Senmak. Ak nou menm nan Ratonn, nou p ap tann se lè nou mouri pou n al fè bèl diskou nan antèman nou. Non. Men pandan nou vivan an, nou vle eksprime rekonesans nou pou sa nou fè nan foutbòl la. Nou merite plis ke sa. Men, nan fason sa a, nou vle pwouve nou rekonesans nou nan non komite a, ki gen ladan Harry Sylvéus, Ronel Sylvéus, Rolph Kenny Georges, Jean Claude Volmar, Patrick Demosthène, David Williams, Kendy Bernard, Nedjy Jacques ak mwen menm Watson René Jean Baptiste, ak tout lòt ansyen jwè k ap viv aletranje kankou Ayiti. N ap di nou mèsi. Mèsi pou talan nou. Mèsi pou tan nou. Mèsi pou sa nou fè pou foutbòl Senmak la. Mèsi pou sakrifis yo. N ap di nou, Raton renmen nou anpil. E n ap toujou renmen nou pandan n ap swete nou kenbe fèm. Se gras a nou menm ki fè anpil jèn ki gen talan pa kenbe zam nan men yo. Paske nou chwazi akonpanye yo pou n montre yo jwe foutbòl, pou yo gade nou k ap jwe e pou yo pran egzanp sou nou. Mèsi anpil, mèsi anpil e mèsi anpil. M ap mande ke nou bat yon gwo bravo pou Watson ki a distans. Voilà. À travers la danse, il y a toujours de l'évolution. Voilà pourquoi, mesdames, messieurs, Evolution Dance va plaire à nos yeux. Electron Empire. Bust that groove. Ce n'est pas tout, remettre des médailles à des personnes qui signifient beaucoup. On va continuer. Et maintenant, c'est le moment pour Raton de donner des plaques d'honneur avec de grandes personnalités qui ont contribué à identifier Saint-Marc comme une ville teintée de talent dans le football. Mesdames, Messieurs, je fais place sous vos applaudissements à Monsieur Agénor Max. Nan foutbòl, n ap dakò menm jan avè m, se domèn ki kreye anpil ènmi, sitou lè nèg la gen ekip li l ap defann, menm si nou zanmi, men quand il s'agit de son équipe, de son camp, pa gen move diskou de li, pa ba l, pa di l ke lòt ekip pral bat li. Ou ka wè sa nan diskou talè a, ou wè se le fanatisme en personne. Mesdames, Messieurs, Raton va remettre à Monsieur Agénor Max cette plaque pour lui dire merci, merci pour tout ce qu'il a fait pour cette ville, merci pour tout ce qu'il a construit autour de ce symbolisme sportif qu'est le football de la ville de Saint-Marc. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Merci, Monsieur Agénor. Vous pouvez passer par ici. Ok. D'accord. Je fais appel à Monsieur Pierre-André Dorvilus. Il n'est pas là, èske pa gen moun k ap resevwa pou li? Voilà. D'accord ? Au nom de Monsieur Pierre-André Dorvilus. Ah oui, bon, pour une prise de photo, avancez un peu plus. Virez plak la. Je fais appel à Monsieur Lubredieu Panelus. Fanelus. Tanelus. Je fais appel à Monsieur Lamar Fils-Aimé. Bizarrement, il a le même prénom que mon grand frère et même signature également. Ou mèt fè yon ti retire, paske w pa pale, ou mèt fè yon ti retire mask la. Ahan, ou mèt fè yon ti retire l, tou piti. Ah, sa se yon bon mask, wi. Ah wè. Je demande à monsieur de me retrouver, en l'occurrence monsieur Joseph Variello Saint-Fleur. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Laissez-moi remettre monsieur sa plak li a. Je lis honneur et mérite décerné à monsieur Joseph Variello Saint-Fleur, en reconnaissance de son savoir-faire, son dévouement et ses sacrifices au développement et à l'épanouissement du football national. Fait à New Jersey le 12 juillet 2021. Merci. Je fais appel à Monsieur Exanor Luma. Est-ce qu'il est là ? Je devais lire. Honneur et mérite décerné à Monsieur Exanor Luma pour son savoir-faire, sa contribution et son dynamisme au sein de Raton Football Club. Je fais appel à Monsieur Riswick Destiné. Un peu plus fort, s'il vous plaît. Je lis. Honneur et mérite décerné à Monsieur Riswick Destiné en reconnaissance de son savoir-faire, son dévouement et ses sacrifices dans l'avancement du Tempête Football Club de Saint-Marc. Fait à New Jersey le 12 juillet 2021. Je fais appel à Monsieur Élisée Bernard. Honneur et mérite décerné à Monsieur Élisée Bernard pour son savoir-faire, sa contribution et son dynamisme au sein de Racton Football Club. Je fais appel au feu Monsieur Augustin Georges. Voilà. Il y a son fils qui va recevoir. Lui. Ah bon, c'est votre père également. Ok. La plaque, c'est... Voilà, avec, je lis, honneur et mérite décerné à Monsieur Augustin Georges pour son savoir-faire et sa contribution au développement et à l'épanouissement des joueurs de Racton, faite à New Jersey le 12 juillet 2021. Je fais appel à Monsieur Wilfried Dorval. Honneur et mérite décerné à Monsieur Wilfried Dorval pour son savoir-faire, sa contribution et son dynamisme au sein de Racton Football Club. Voilà, epi kounye a n ap mande avèk tout moun ki resevwa plak yo, mèt kanpe la. Tout moun ki resevwa plak yo, n ap mande pou yo pase. Alò, avanse, avanse vini pi devan pou yon priz de foto. Kanpe devan. Fon ti avanse, avanse un peu plus. Pou priz de foto yo. Mesye, gen moun ki dèyè avèk plak? Raton, Raton, Raton. Ok. Kounye a, sa m pral fè la, moun ki anba yo pral pase anlè, moun ki anlè yo pral pase anba. Pou yo kab idantifye avèk plak pa yo a. Voilà. C'est bien. Voilà, merci. E m ap mande ke nou aplodi moun sa yo pou nou, silvouplè. E wi, moun ki te jwenn meday yo avèk moun ki jwenn plak yo, ta kab rejwenn nou la, silvouplè. Moun ki jwenn meday, ki te jwenn meday deja e ki, egzakteman. Ok. Non, men fò fatig nan foto yo tou kanmenm. Nou ka konn tande non an, men nou pa t konnen pèsonaj la. E non pa m se Peter Germain, E jodi a se yon plezi pou m la vin patisipe nan seremoni sa avèk nou. E se pa fasil, e pou m pa di sa pa janm rive menm Senmak, pou moun rekonèt valè, pou moun rekonèt talan. Et Dieu merci, il y avait des gens qu'on appelle des rats, des ratons. Ki bay yon egzanp avèk swadizan les dirigeants, les fanatik, pou m pa di moun Tanpèt avèk Baltimore, ki se yon ekip m pa menm kwè ki gen rapò afilyasyon avèk Fédération Haïtienne de Football, ki se yon ekip katye, yon ekip vakans, ankò yon fwa yo montre m yon lòt bagay. Poutèt kisa m di ankò yon fwa? Menm ratonn sa yo, chak desanm, se sèl katye m wè Senmak. Yo pran tout ti granmoun ki nan zòn nan, jèn gason avèk jèn fi, mete ti kòb yo ansanm, osinon yo mache mande nan kat kwen nan vil lan pou yo onore granmoun ki nan zòn nan. Lè m ap di granmoun, moun ki nan 70, 80, 90 lane. Se sèl katye mwen wè ki fè sa. Souvan lòt katye yo, nou òganize fèt, nou fè ti pwòpte, fè netwayaj, apre sa jèn gason tonbe bwè kleren, sou, yo pete goumen epi sa gate. Men se sèl katye sa a, mwen menm mwen wè, yo envite m vin patisipe avèk yo, yo onore granmoun ki nan zòn yo, yo bay moun yo respè paske anpil nan nou, n ap viv ann Ayiti, nou konn reyalite a, si granmoun yo pa t la, anpil nan nou, lougawou te gen dwa ale avèk nou. Nou pa t ap gen chans pou nou viv sa. Avèk mesye Ratonn yo, ankò yon fwa nan non foutbòl Senmak, nan non moun ki rekonèt valè Senmak, nan non moun ki ap fè pwomosyon pou sa ki bon nan vil la, menm jan avèk gwoup de dans yo ki sot vin danse la, se yon talan, se yon bagay ekstraòdinè. Aletranje, timoun nan oubyen jèn fi oubyen jèn gason l gon kote yo mete la, leta mete la pou li, pou l aprann fè sa l ap aprann fè a. Men jèn fi avèk jèn gason ki sot danse la yo, se de moun ki kole kò nan yon ti bout chanm kay, osinon yo prete kay yon matant oubyen yon tonton, yo kole de ti moso mizik sou yon telefòn epi y ap montre nou sa yo sot ap montre nou. Sa se yon bagay ki merite pou nou aplodi l. M pa konn kijan gwoup de dans lan rele, se kijan? Se Evolisyon, Evolisyon Dance. Menm si yo ta gentan ale, men yon moun a ba yo nouvèl la, mwen menm, mwen felisite yo pou sa. E pou moun ki pran inisyativ pou envite ansyen jwè, ansyèn glwa foutbòl, ansyen dirijan foutbòl, vin la pou nou onore yo. Mwen menm mwen di nou mèsi. Petèt gen anpil nan moun ki ta pran lapawòl, men pwoblèm sante oubyen gen nan yo ki pa la, pa egzanp yon nèg tankou Pierre André Dorvilus ki pa la, anpil nan yo ta deside vin di sa m ap di an, osinon di mye ke mwen. Men petèt moun nan gen dwa pa gen sante pou l ta fè 2 minit kanpe la. Men mwen pran responsablite pou m di l, l ap pran tan pou nou gen yon lòt Koubyas. L ap pran tan. L ap pran tan pou nou gen yon lòt Sousou. L ap pran tan. Depi m timoun m tande pale de Ronald Genesca, m vin wè l k ap jwe, se lè l nan veteran. Sa m ap gade nan veteran an, m te byen anvi wè l nan laj senyò l oubyen nan laj olenpik li. Se domaj, m potko gen lespri ase. Men mwen menm, kite m di nou mèsi. Wilno m te gentan jwe avè w, m gentan drible w, m pa ka di w mèsi, men m ap di li sou kote apre. Men lòt mesye sa yo, m swete gen lòt moun ki ap swiv demach sa, gen lòt moun ki ap swiv pwomosyon sa, gen lòt moun ki ap swiv tras lan, ki pou di moun sa yo merite plis ke sa. Paske mwen, m konnen ki sakrifis yon foutbolè fè chak jou Bondye mete pou l vin nan antrenman. Pafwa ou gen ti mennaj ou, pou yon ti pèfòmans yon jou dimanch, depi nan lendi, l ap mande w pase men nan tèt li, ou oblije evite sa. Paske ou gen yon pakèt moun ki kwè nan ou, ou oblije fè sakrifis dimanch pou ba yo kè kontan, pou ba yo plezi. Gen nan nou ki abandone lekòl, gen nan nou ki pa menm fè yon bon sètifika, jis pou n te ka bay yon sosyete plezi. Men pafwa gen moun ki inyore l, gen moun ki pa konnen l. Gen nan nou Dye fè nou gras, malgre foutbòl, men nou te kenbe liy lekòl kanmenm. Se yon gras, paske li pa fasil pou w ap fè spò etid. Li trè difisil nan yon peyi tankou peyi Dayiti. nou konn kijan bagay lan ye, pafwa nèg la soti nan antrènman, li ta ale lekòl, men lè l soti nan antrènman, li pa menm gen yon pen amanba sou tab lakay li pou l ta manje. Kijan l pral fè chita nan sal de klas? Se difisil. Fò w gen anpil volonte, fò petèt ou te gen paran ki t ap kouri dèyè w, e ou menm, ou se te premye moun ki di tèt ou, malgre mwen la, men ki bò m vle ale. Egzanp, avèk mesye Raton yo, Kenny, Watson, di lòt mesye yo sa, mwen menm pa ògàn pa m, mwen di nou mèsi. Jodi an Peter Germain, li ka la, men demen, m vle yon lòt moun vin la. Charleroi ka vin la paske l pi piti pase m. Demen, Game Boy ou Michak oubyen Ade ka vin la paske yo pi piti pase m. Omwen gon moun ka swiv tras lan, la onore yo tou. Mèsi. Mèsi, mèsi Peter Germain. Retrouver ici, à partir de leur appellation, et sous vos applaudissements, je fais appel à Monsieur Peter Germain. Un peu plus fort, s'il vous plaît. Je fais appel à Monsieur Max Agénor. Je fais appel à Monsieur Pierre-André Dorvilus. Probablement, il n'est pas là. Je fais appel à Monsieur Arsène Guillaume. Je fais appel à Monsieur Osius Olive. Il n'est pas là. Donc, probablement, il y a des personnes qui vont recevoir des médailles pour d'autres. Possiblement. Je fais appel à Monsieur Sidoine Étienne. Il n'est pas là. Je fais appel à Monsieur Ronald Genestar. Je fais appel à Monsieur Pierre Evans. Je fais appel à Monsieur William Mortel. Je fais appel à Monsieur Wilno Saint-Just. Et enfin, Monsieur Paulson Valsin. C'est Monsieur Max Agénor, Monsieur Pierre-André Dorvilus, Monsieur Arsène Guillaume, Lis sa pa twò konplè. Ok. Ok. Dans cette liste, il y a Monsieur Guillaume Arsène, Monsieur Valsin Paulson, Monsieur Saint-Just Wilno, Monsieur Germain Peter, Monsieur Agénor Max, Monsieur Olive Osius, Monsieur Étienne Sidoine, Monsieur Genesca Ronald, Monsieur Pierre Evans, Monsieur Mortel Winner, puis Monsieur Pierre-André Dorvilus. Ils sont tous là. Ouais. Ouais, bien sûr, bien sûr. Men èske gen de moun k ap resevwa pou yo? Le nom de qui? Sa se kategori meday. Sa se kategori meday, n ap remèt plak donè yo aprè. Ok, kounye a n ap remèt meday yo avèk moun yo. Bon, mete meday la nan kou l kanmenm. Paske fòk li pran foto avè l. Egzakteman. Kisa reyaksyon w ye pandan mesye dam yo ap mete, medam yo ap mete meday pou mesye yo? Reyaksyon w se kisa? Bonswa, m se Georges Wolf Kenny. Jodi a, m pran responsablite pou m pran mikwo o non de Raton, komite Raton. Paske gen moun, gen moun ki pa la, moun ki nan komite yo, nou gen plizyè moun ki pa la nan komite a. Pa egzanp, Watson Fleury pa la, ki te dwe la, men pwoblèm li pa ka vini, ensi ke Ronel Sylvéus, Harry Sylvéus, ki te dwe vini, men yo pa ka vini. Raton, kòm nou konnen l, mwen kwè ke tout moun ki la konnen, se yon ekip ki fonde dèyè teren. Nou gen yon pakèt moun, pa egzanp, Roselie Solide ki pa la, ki te dwe la, Exanor Luma, Bredie Tanelus, moun sa yo, Mèt Max Agénor, Wilfrid ki la tou, se moun sa yo ki te kontribye nan fè yon pakèt jèn aprann li foutbòl. Mesye sa yo, se de mesye ki te bay yo kò e am pou jèn jwe foutbòl, espesyalman dèyè teren. Mesye sa yo tou, se moun, si w wè ratonn ap bay pwoblèm, nèg sa yo pa viv. Se poutèt sa, komite sa a, ki se yon pakèt jèn ki te konn jwe foutbòl nan ratonn, nou te pran inisyativ pou nou onore moun sa yo ke n ap onore jodi a. Antouka, m vle di tout moun ki la a ke mwen renmen nou anpil, Ratonn renmen nou anpil. Mèsi pou tout sipò nou te pote pou nou nan anfans nou. Mèsi pou tout sa nou reprezante pou dèyè teren e pou vil Senmak. Espesyalman moun sa yo ki la a. Antouka, nou fyè de nou. O non de komite a, nou fyè de nou, nou kontan nou te jwenn nou pou n te grandi avè nou. M panse Mèt Max a di nou wi. Je salue certains de mes collaborateurs qui ont inlassablement travaillé pour faire du football à Saint-Marc une réussite dans la vie de certaines personnes. Alò, n ap pale istwa Ratonn, gon istwa ki, m ta kapab di, ki boulvèsant. Nou menm ene ke n te jwenn yo. Nou te jwenn Mozius, Olive, nou te jwenn Defye, nou te jwenn Silabon, nou te jwenn Fresnel, nou te jwenn Kalibido ki te repite on brigan pou lasosyete. Men se te on gwo ponyèt ki t ap mete sik nan akasan moun ki ta kapab di vini an opozisyon avèk rat. Nou menm, nou vin vini pwomosyon sa a, Arsène Guillaume, Wilfrid Dorval, e Elitène Etienne, Sidoine, nou vin pran kesyon an an men. Nou gade, nou wè katye nou pa genyen repitasyon, sèl repitasyon ke l te genyen, yo di chak moun ki rete nan Pak Level, ou se yon asasen, ou se yon kriminèl, ou se yon moun k ap fè travay malfektè. Nou di sa pa ka rive la, sa pa ka rete la, sètènman nou menm nou pran volan an, nan klas primè ke n te ye, Arsène Guillaume e lòt ke nou pa site la, nou pran volan an, nou di bon, fòk nou mete foutbòl la sou pye, paske se li ki pa ka ban nou yon sètèn vizibilite o sen de la sosyete senmakwaz. Sètènman nou goumen, nou rele Ratonn, e nou rele Kondò, nou rele yon pakèt lòt ti ekip ke nou fè. E sètènman lè nou rive an 2006, nou pwal pwouve talan ke nou genyen nan Pak Level. Atè lansèy, genyen Peter Germain ki pase de reprezantasyon. Sa vle di se nèg ki entènasyonalman ki rekoni. Fòk nou di w, Peter Germain an 2006 t ap batay pou l vin jwe nan Ratonn. Nou repouse l. Ou wè fyète nou, nou repouse l. Si tèlman nou te genyen talan 2006. An 2006, nou raple nou ke Dorvilus Pierre André òganize chanpyona, enben Ratonn sanse ramase tout lo chanpyona. Sa mete nou nan yon nivo ki trè trè elve nan kesyon foutbòl a Senmak e se 2006 ki pral ban nou rekonesans legal nou nan vil Senmak, ke moun pa vini avèk la nosyon de rat. Rat pa fè nou anyen. Lè w wè Asèn, ou wè l nan vil la, w di Asèn rat, sa pa fè l anyen, paske nou te nan yon chanpyona, nou ranmase tout bagay sou nèg lavil, nou fyè dèt rat. Se sa k fè ke nou batize ekip foutbòl nou Ratonn. E menm si nou nan sèkèy, n ap toujou ratonn, men mas ki te maske nou an, 2006, enben nou choute l, tout moun rekonèt ke atravè Pak Level, genyen de talan ki te konn jwe foutbòl, pou nou pale de moun entènasyonal nan mitan nou, Ronald Genesca, ki te fè yon tou entènasyonal. Mèsi. Mèsi, kounye a.